mesye a te bay bouboun li masaj avèk pye l, ok. So mesye a te pran pye li, li te chita mesye a. Mesye a pran pye l, li masaj bouboun li avèk pye l, ok. Lè fini mesye a te peze tete l. Ok, m tounen back ankò avèk yon lòt videyo pou nou ankò. Yon lòt story ankò, yon lòt atik ankò. Sa vini, m li sa yè. Ya, m li atik sa yè, l vini yè. De yon mesye k rele Pascal Joly. Ki te, yo te pran li nan Fort Lauderdale office, Fort Lauderdale airport la, paske yon ti dam di konsa li te manyen l, li te manyen li, jan l pa t dwe manyen l, nou konn bagay yo. So, yo rete, yo te ap ret tann li, so li sot Ayiti. Menm kou li sot Ayiti al desann nan Fort Lauderdale airport la, yo tou met men sou li, yo fout li nan prizon. But, li te gon bann, yo lage li, yo just mete chaj yo pi ba, ok? Yo just desann chaj la. So, sa yo te akize li, tifi a ale nan polis, tifi a di konsa mesye a te konn, mesye a te mande l fanm, mesye a te mande l fanm, e li te rekòde mesye a. Anpi tou, mesye a te bay bouboun li masaj avèk pye l, ok? Tou, so mesye a te pran pye li, li te chita mesye a. Mesye a pran pye l, li masaj bouboun li avèk pye l, ok? Lè fini mesye a te peze tete l, ok? So mesye a di non, si l te fè sa, li t ap jwe avèk tifi a, e jwe l t ap jwe avè li, lè fini si l te, si bagay, si pye l te rive, si pye l te rive bò bouboun tifi a konn se pouse, e yon kout pye l t ap fout tifi a pou tifi a sot kote l la, pase e pa sa l te bezwen, ok? So, alegasyon an e sa l te ye, mesye a di non, li pa t janm di sa, but tifi a te rekòde mesye a, kote mesye a ap mande l fanm. M pa kwè yo pa t lage rekòde a non. M pa kwè yo te lage rekòde a paske m pa t tande rekòde a, m t ap chache rekòde a, m pa t ka jwenn li, ok? Se yon Ayisyen ankò. Again, yo panse se Ayiti yo ye, anyen p ap rive yo, ok? So, li sot Ayiti, menm kote l sot Ayiti a, yo met men sou li nan airport la, yo fout li nan prizon, ok? M pa konnen si l marye avè si l pa marye. Si e papa nou k ap fè bagay sa yo, di papa nou pou nou stop, pou yo stop, paske bagay sa yo pa bon, ok? M ap mete figi mesye a la pou nou wè. Again, pa vin ban m pwoblèm. Li tout sou entènèt la, si e papa w li ye, sorry pou ou, al pale a papa w, pou papa w stop manyen timoun, ok? Tifi a di konsa, mesye a masaj bouboun li avèk pye l, ok? Mesye a di non, e pa masaje li t ap masaje bouboun tifi a, se yon kout pye li t ap fout, li fout tifi a, se yon kout pye li t ap fout tifi a pou tifi a sot kote li, but li pa t rive nan bouboun li, se nan jarèt tifi a li kout pye a te rive, ok? Li di e jwe li t ap jwe a tifi a, li pa t mande tifi a fanm vre, but tifi a di wi, mesye a manyen tete l. Again, pran respè nou. Ok? Konn a ki moun pou nou kite timoun nou. M pa kwè tifi sa se, m pa konnen ki bò tifi sa soti paske e la nan Brenton nan yo di mesye a te fè sa. M pa konnen ki bò tifi a soti, m pa konnen si e babysit li t ap babysit tifi a, oubyen kote l te jwenn tifi a, oubyen kisa l ye pou tifi a. M pa konnen paske yo pa di l, yo just di yo met men sou li nan Fort Lauderdale airport la. Yo fout li nan prizon, but li lage kounya, ok? But mesye a di non, li pa t fè anyen, li pa t fè isi, li pa t fè lò, but tifi a di wi, ok? Now, m p ap di mesye a, m p ap di ke mesye a te, mesye a guilty, oubyen mesye a te fè l vre, mesye a pa t fè l vre, isi lòt bò, bla, bla, bla. M pa konnen, ok? M pa konnen. M pa ka di tifi a bay manti tou, paske tifi a se yon timoun li ye, lè fini ou gentan konnen lè nèg sa yo al Ayiti kisa yo fè. Pa vin pou mwen silvouplè, nou konnen, ok? Nou konnen lè nèg sa yo al Ayiti, yo jwenn timoun ole, yo konn sa yo fè, ok? Yo renmen ti bouboun ki ole, lè fini lè w mande yo poukisa yo renmen timoun ole, timoun Ayiti, yo di konsa, andan yo sere, ti bouboun yo ole, e poutèt sa, yo renmen ti fanm Ayiti. Yo kite madanm yo nan peyi Etazini pou y al kouche avèk lòt timoun Ayiti. Nou panse isit n ap fè menm bagay la, y ap lave bounda nou, y ap mete bounda nou nan prizon, ok? Pa fè sa. So, mesye a lèd anpil anpil, ok? M pa di mesye a se yon mesye ki byen kanpe, non, mesye a lèd, li sanble avèk yon moun, m pa konnen, lè yo pran, genlè foto a, paske foto a fè l sanble avèk yon moun ki kriminèl, yon moun ki ka fè l vre, ok? But ou pa janm konnen. Kounye a timoun bay manti, granmoun bay manti, but ou pa janm konnen. E pou ti sa, m p ap pran side. Men pou mesye a di m konsa, e jwe l t ap jwe. Men kote l gentan di w e jwe l t ap jwe a, gentan fè w konnen, wi, bagay la te pase vre, wi, li te di sa l pa t dwe di. Paske si mesye a di konsa, ok, wi, wi, e jwe l t ap jwe. Ou t ap jwe, granmoun tankou w, m kwè mesye a gen 63 zan, 63 zan oubyen 64 an. M ap lage atik la anba a pou nou li. Paske m konnen nou Ayisyen nou pa renmen li, fè yon moun ki li, fè yon moun ki pale anglè li l pou nou, ok? Atik la m ap lage l anba la, lè fini m ap lage non figi mesye a pou nou, ok? Men sou, just make Pascal Joly, n ap wè atik la, atik la ap vini, ok? M pa konprann, like, ou gentan di ou pa t fè l vre. Lè fini kou yo di w sa tifi a di a, ou di konsa wi, ou ta, e jwe w t ap jwe. Ki jwe w t ap jwe? W ap mande l fanm, w ap jwe. M pa konprann. Ki kalite jwe k genyen nan mande fanm, nan yon timoun fanm? Grandèt ou ye ankò. Kòman w pwal santi w pou yon gwo granmoun tankou w pou al kouche sou yon tifi, pou al kouche sou yon timoun ki gen, yo pa di laj tifi a non, m pa kwè yo di laj tifi a. Sinon, si yo te di laj tifi a tou, moun k ap li yo, si yo di laj tifi a tou, fè m konnen anba. Paske m pa t wè kote yo te di laj tifi a. Ok? Pou yon granmoun tankou w, ok, pou ap kouche sou yon vant timoun. Hein? Kijan sa santi w lè fini, ou pa gen ti, si w pa gen timoun, sa se yon lòt bagay. Men si w gen timoun, mezanmi, mete pye nou nan soulye paran timoun sa yo. Mete pye nou nan soulye pa nou tou. Si yon moun ap fè pitit nou sa, kijan n ap santi nou? Ok? Si yon moun ap fè pitit nou sa, kijan n ap santi nou? Se pa si nou gen pitit fi. Se pa pitit fi sèlman non, pitit gason tou. But li tèlman enposib, pitit fi, lè w gen pitit fi, fò w pwoteje pitit ou. Lè w gen pitit, pwoteje pitit ou, kèk li te fi kòm ti gason, pwoteje pitit ou. But tifi yo pwoteje tifi yo pi fò, ok? Paske gen nèg konsa, Ayisyen. Men, yon bann atik, wè, atik sa m sot pale, tout nèt se Ayisyen. Paske mwen Ayisyen sa mwen ka pop up sou grid la konsa. Ka pop up konsa. M pa konprann, sa k genyen? Nou panse se Ayiti nou ye, nou pa Ayiti ankò. Menm si nou fè back and forth n al Ayiti, nou kouche sa, lè fin nou vin isi, nou panse nou ka vin kouche timoun ankò. Li p ap happening. No, sweetie, no, li p ap happening. Paske lè w vire w di timoun nan konsa pou l kouche avè w, lè fini vire timoun nan vire, polis nan bounda w. L al di paran n sa, polis nan bounda w. L al di yon zanmi n sa, zanmi an pral di manman, manman sa, lè fini manman pral rele manman paran tifi a pou l di sa. Polis nan bounda w pi rèd. Lè fini pou ap vin deny li, pou ap di li pa t pase vre. Lè fini menm ou menm nan di konsa e jwe w t ap jwe. Oh, ou pa t ap masaje, ou pa t ap masaje bouboun li, se yon kout pye w t ap bay. W ap ba l kout pye for what? Sir, for what? W ap ba l kout pye, de ki lakèl w ap ba l kout pye a? Poukisa w ap ba l kout pye a? Hmm? Di m non, poukisa w ap ba l kout pye? Si e pa fanm ou te bezwen. Genlè w mande l fanm nan l di w non. Kounye a w pran ti pye w, w ap masaje ti bouboun li avèk pye w. Poukisa? Avèk pye sal li yo a. Pye sal, pye kal li yo a. Poukisa w ap masaje bouboun timoun avèk pye w? Ou pa gen madanm ou? Al masaje bouboun madanm ou avèk pye w. Ok? Madanm ou ki dwe w sa, timoun nan pa dwe w sa. Ok, lè fini, pou fè yon bagay konsa, lè fini pou antre lakay ou, pou al wè pitit fi ou k ap antre. Oh, bonswa papa. Bonswa papa. Ooh, fò sa ta fè nou mal. Fò sa ta fè nou mal. Ok, gwo grandèt yo, m konnen gwo grandèt, si m gen gwo grandèt sa, gwo grandèt la k ap gade m, ou Ayiti w ap gade m, pa fè sa. Excuse me, ka m konnen nou menm, nou menm k ap joure m ankò, nou menm k ap fè malpwòpte yo tou. Moun k ap fè yo, yo toujou pre pou yo jwe k zo. Men se mwen, se nou tou. I'm sorry for you. Hein? I'm sorry for you, sweetie. Paske sa pa bon menm. Yo sot pran la, yo lage li, bèl li te, ban li te 25,000 dollars. Gen lè yon moun ki ban li out, m pa konnen ki moun ki ban li out, kounya li out, but yo drop charge yo. Yo lage chaj yo pi anba, ok? Yo te chaje l child abuse, m kwè kounya yo mete swa manslaughter or something, yo mete something, yo mete pou li kounya, ok? Poukisa w bezwen non w nan Google? Pou non w nan Google, fò, mwen pou non m ta nan Google, fò yo ta di Melita Estime, pou yo ta wè 1 milyon, 2 milyon, li travay pou 1 milyon, 2 milyon, 4 milyon dola. Net worth li se, e kòb yo, kòb mwen m bezwen, ok? Pou non m ta entènèt la, pou non m ta sou entènèt la, m bezwen pou m fè yon bagay ki bon nan peyi a, ki bon pou fanmi m, ki bon pou tèt mwen. M pa bezwen non m ap vokse pou yo met, pou yo rale non m pou yo di m konsa child molester. Pou yo rale non m pou yo di m konsa child abuser. Pou yo rale non m pou yo di m konsa m konn ap bwe menm nan dèyè timoun. Oubyen m bezwen kouche ak timoun. E pa sa m bezwen non m pou di kounye a non nou nan papye, non nou nan papye forever. Forever, ever, non nan papye. For what? Kounye a lè pitit ou leve pou pitit ou al mete non nan Google pou Google di l sa, gran pitit ou pral leve ankò, gran pitit ou pral mete non nan Google pou sa l pral jwenn. Pa fè sa, nou pa Ayiti. Nou pa Ayiti, kote k pa gen otorite. Kote nou ta ka kouche, kote n ap kouche ak timoun moun. San anyen, san valè. Pa rive, san malè pa rive nou, e pa isi a, y ap met blende bounda nou. Ka gen de moun tou, epi tou, gen de moun Ayiti tou kouche ak pitit yo Ayiti, ou ansent pitit yo, y ap tou touye w. Yo fè w mache avèk, al mete grenn ou nan nich foni. Yo fè w al mete grenn ou nan nich fwomi. Yo fè w al lage grenn ou nan nich anipye. Yo fè w al lage grenn ou nan nich, nan nich bèt. Pa fè sa. Gen de moun yo touye w poutèt w ap mès avèk pitit yo. Gen de moun k al Ayiti pou ou. Gen de moun k ap fè w touye tèt ou. Gen de moun k ap fè w masisi. Pa fè sa. Pa fè sa. Atik sa m te vin pot pou nou. Ankò, m ap lage non mesye a la pou nou, pou nou wè. Pou n al li atik la. Si nou pa kwè, paske m konnen yon bann Ayisyen nou pa kwè nou ye, nou pa renmen li. Laplipa, m fout di laplipa. Si nou pa vin sou mwen, pa vin moute sou zo a. Paske zo sa nou p ap ka souse l, pa moute sou zo a. Ok? So, m ap lage atik la pou nou wè, m ap lage link lan pou nou wè ankò. Dekwa pou nou pa di, oh, e manti, nou pa konn sa la, li pa konn sa l ap pale a. Li, fè news. Pa tèlman fè, pa fè jouda sèlman anba videyo moun. Fè news tou. Ok? Fè news sa k ap pase nan kominote nou. Ok? So, m ap lage ti videyo sa pou la pou nou. Pa bliye pou nou abone a chanèl anvan n ale. Envite manman w, papa w, frè w, sè w, tout moun pou envite a, pou vin abone a chanèl la, epi tou m ap wè nou nan lòt videyo a, ok?